Hey guys, kòman nou ye? Kòm nou konnen deja, se Didi zanmi pa nou ki antre lakay nou aprè midi an avèk yon ti videyo. Mwen pote pou nou, mwen vin pale nou un peu de kijan mwen te ye lè m te timoun, kisa m te konn, like, kisa mwen te fè. Mwen vin pale nou espesyalman de yon bagay ki te pase lekòl mwen Ayiti lè m te timoun. Mwen jis chita, m ap panse avèk sa, epi m di like, poukisa m pa fè yon ti videyo de sa pou m vin pote ti istwa sa pou nou. Jis avan nou pral koute avè m, m ap mande nou please guys. Nou konnen deja se nou menm pou ki like, mete m nan anbyans pou m ka pote videyo pou nou. San like nou, san nou pa, si nou pa abòne, m pap ka pote, m pap ka panse, m pap ka panse pou m pote anyen pou nou ditou. So please, al subscribe, like, and m pa janm wè kòmantè nou. So come on guys, se nou m ap tann. M bezwen pou nou motive m, e nou konnen klèman ke se nou menm pou ki motive m pou m agrandi chanèl lan, jan m te di nou deja a. Ok, mèsi a ou menm ki pral koute ti videyo sa. Mèsi davans tou a ou menm ki pral abòne. Ou menm ki deja abòne, mèsi davans. Kontinye swiv videyo m yo, toujou ba yo like. M ap toujou pote bèl bagay pou nou. Men, si nou pa abòne, mezanmi, mezanmi, kòman m pral fè pou m pote bèl bagay pou nou? Sa k pral gade m, hein? M konnen se nou menm ankò k pral gade m pou ki abòne a chanèl la. Ok guys, mèsi. Nou pral pase nan ti istwa mwen pote pou nou an. M sonje an Ayiti, lè m te piti, m te lekòl, epi m te nan elemantè 2, m sonje sa jis kounye an. Epi te gen yon pwofesè ki te di ke lè sa m ta pral konpoze pou m al nan, m te nan mwayen 1, padon, m ta pral konpoze, non, pa mwayen 1, eskize m guys, mwen te nan, ok, katriyèm pou al fè senkyèm ane, yon klas Ayiti ki te rele dizyèm, so m pa konnen, se tankou twazyèm pou ale nan mwayen 1, ok, ou elemantè 2, like, ok, elemantè 2, sorry guys, elemantè 2, pou soti nan elemantè, non, ok, bon mete nou, bon fè nou wè sa m vle di, klas ou pran avan w al fè mwayen 1, e nan klas sa mwen te ye, like. Epi nou ta pral konpoze pou twazyèm trimès, ok. Epi m te gen yon kouzen m nan klas la avè m, nou te timoun, but kouzen m nan ban m 1 an, li yon ti jan gran pase m, li ban m 1 an sèlman. Epi nou te nan menm klas. Epi pwofesè a antre nan klas la, epi li di konsa, timoun, dikte ki pral sòti pou egzamen an, li rele Mari. Tit lan se Mari. Lè nou rive lakay nou, fè paran nou ban nou dikte, eple mo yo pou nou pa fè fot, pou m vle pou tout timoun pase pou y al nan mwayen 1. Epi gade, lè m rive lakay la, m kontan. Mwen tèlman etidye dikte Mari an, mwen konnen l pa kè. Epi vwala, se te yon jou vandredi, m sonje sa jis kounye an. M ta pral konpoze an lendi. So, m pran depi vandredi apremidi m rive lakay mwen, m pran samdi, dimanch. Gade, leson an, dikte an gentan la nan tèt mwen. An lendi maten, nou ta pral fè dikte. Epi, lè n rive lekòl la, men kòman yo te konn fè l, ou konnen timoun Ayiti, yo just chanje w pwofesè pou ka, men ou still rete nan menm klas ou, sal ou an, yo just chanje pwofesè, jis kòmsi like pou yo ban nou egzamen an. Epi lè pwofesè yo ban nou an rantre nan sal lan, epi di, "Bonjou klas," tout timoun reponn, "Bonjou madam," bagay sa yo, nou konnen nou pase Ayiti tou, you know. Epi lè dam nan kòmanse bay dikte, li di konsa, Mari, pwen, ale, alaliy. Epi m ekri Mari, pwen. Tout timoun ekri l Mari. Epi menm mwen ki yon ti jan, like, ou konnen timoun, m tèlman te konnen dikte a pa kè, sonje m te di nou sa, mwen kontinye dikte an san ke dam nan poko menm pale aprè Mari l te di an. Epi l ap pase verifye paj timoun, kaye e fèy timoun yo. Epi lè l rive sou pa m nan, Epi l di, kòman m fè m di Mari, like, kòman m fè m di Mari m bay ti dikte an, epi w gentan nan, ap pral nan dezyèm liy. Epi yo pase m, yo rele m pa devan. Manmzèl la di m konsa ke poukisa m gentan nan dezyèm liy pandan ke li gentan di Mari. Epi m reponn, m di manmzèl la konsa ke se manmzèl la wi ki te di nou, an palan de manmzèl pa m nan ki fè klas menm pou nou an. M di manmzèl la wi ki te di nou konsa ke se Mari k ap soti pou nou te etidye pa kè, paske se li k ap soti pou nou pa te fè fot. M wè tout timoun ap gade m, m pa konprann, tout timoun ap gade m, tout timoun ap gade m. Epi yo mennen m nan direksyon. Lè m rive nan direksyon, timoun, m konnen m manke fè yo revoke pa malerèz la. M di ke se devan direktè a, m di se manmwazèl la ki te di nou ke pou nou etidye Mari, paske se Mari k ap soti. Se jis pou montre nou dèfwa lè yo di konsa ke timoun pa konn fè manti. So, mwen te jis vin avèk ti istwa sa pou m te di nou ke jan yo di an vrèman, timoun pa konn fè manti. Men se pandan m ap grandi, m ap grandi, men m sonje lè m rive lakay mwen, kouzen m nan ki nan klas lan al di manman m sa. Di ke mwen mete pwofesè a nan pwoblèm, kote ke mwen kontinye, y ap ba nou dikte an. Mwen menm mwen kontinye dikte an, m pa menm tann pwofesè a pale, m gentan kontinye ap lage dikte a atè. So, manman m tèlman sezi, li di, waw, poukisa w fè sa? Bagay sa yo, yo pral revoke fi an, bagay sa yo. Bon, ou konnen yon timoun. Epi bon, m te jis ap panse de sa, epi m di konsa, poukisa m pa vin ak istwa sa a pou m rakonte nou sou YouTube lan, pou m di nou men kisa k te pase m an Ayiti, lekòl mwen, lè m te timoun, tou sa. So, m espere nou enjoy ti videyo sa m te pote pou nou an. So, ba videyo a like, m ap toujou pote istwa pou nou, m ap toujou pote sa k pase m pou nou. So, tout bagay, challenge, prank. So, mèsi a ou menm ki pral gade videyo sa, pa bliye like, jan m di nou an. Abòne avèk chanèl lan, e dekwa lè m lage yon videyo pou nou gentan jwenn videyo a. Next time, m ap vini. M pa pale sa m ap pote pou nou. So, sonje m di nou ke se nou menm pou ki ankouraje m avèk like, pataje chanèl lan pou mwen, agrandi l, ede m agrandi l, fanmi m yo, zanmi m yo, sè m yo, frè m yo, ede m agrandi chanèl lan pou m kapab pote plis detay pou nou. Se te zanmi pa w Didi ki te lakay ou aswè an. So, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Ok? Ciao! Mwah! Bye!.